Bonjou, mèsi dèske w ap swiv chanèl sa. Marabou Freight se yon sèvis shipping de Etazini pou rive Ayiti. Gade videyo nou yo pou w kapab konprann pi byen kòman sèvis nou an fonksyone, ki tarif ke nou ofri kliyan nou, kòman bwat ou yo ap an sekirite e avèk ki rapidite n ap pote bwat ou yo Ayiti. Abone avèk chanèl nou an, abone avèk sèvis Marabou Freight la pou w ka gen yon adrès Etazini pou voye tout sa w bezwen rantre Ayiti. Bonjou, mèsi dèske w kontakte Marabou Freight. Sèvis nou ofri nan Marabou se pran bwat Etazini pou rantre yo Ayiti. Lè nou pran bwat Etazini, se Florida warehouse nou ye, men gen posibilite pou ke kèlkeswa kote ou ye lan Etazini, ou ka itilize swa UPS, FedEx, Post Office pou ta voye bwat ou yo nan Marabou Freight Florida, oubyen ou ka achte an liy epi ou tou itilize adrès Marabou Florida kòm adrès livrezon. Otomatikman ke nou resevwa koli ou yo lan Marabou Freight Florida, n ap voye yo desann Ayiti, nou gen vòl avyon lè mèkredi e lè vandredi chak semèn, sof si se jou konje. Lòske nou resevwa vòl mèkredi a, ant jedi e vandredi nou gentan bay bwat yo a mèt yo Ayiti. Lòske nou resevwa bwat sou vòl vandredi a, ant samdi avèk lendi daprè nou gentan remèt bwat yo a mèt yo. Marabou Freight okipe tout kesyon dedwànman pou ou. Ou menm k ap voye bwat la ou pa gen anyen pou w fè. Moun k ap resevwa bwat la li sèlman gen pou l deplase vin nan biwo nou lan Dèlma 29 pou l vin chèche bwat la. Nou gen yon reprezantan ki travay avèk nou pou moun ki bezwen bwat Kap Ayisyen. Si w bezwen plis enfòmasyon sou sa, w ap kontakte nou, w ap ekri nou sou WhatsApp sou 509 47 57 57 57 pou nou pataje enfòmasyon sa avèk nou. Si ou bezwen adrès Marabou Freight Florida pou voye kòmann ke w fè sou entènèt oubyen pou deplase pote bwat nan Marabou Freight Florida, ekri nou sou WhatsApp nan 509 47 57 57 57, n ap ekri adrès la pou ou jan li dwe make a. Fò w ba nou prenon w avèk non w. Pase gen yon fason pou ekri adrès la byen pou ke nou ka konnen ki kote pou nou voye l. Pase Marabou Freight fè shipping sou Ayiti, li fè shipping sou Sendomeng e li fè shipping sou Bahamas. Donk fò ke bwat yo byen idantifye. Merci beaucoup. Mèsi dèske w gade videyo sa. Abone ak sèvis Marabou, li gratis. Abone avèk chanèl sa pou kapab toujou resevwa tout nouvo videyo Marabou Freight ap fè soti, pou kapab gen enfòmasyon sou tout spesyal yo k ap vini yo.